ap toujou renmen w, menm si tè a ta tranble. M ap toujou renmen w, menm si loraj ta gwonde. M ap toujou renmen w, menm si fanmi w pa vle m pou. M rele Wilson pou m konnen sa l ap fè. Yo, Wilson, m ba ou. Wilson, mwen rele w pou m ka fè ti koze avèk ou, men sa w deside fè, èske w ap kontinye travay avèk nou oubyen ou vle kanpe oubyen w ap kontinye travay avèk nou? Pou negosye, jis fòk ou konnen kòman bagay yo ye. Fò ta negosye avèk mwen, fò ta grese men m. Jis pou m ka jere lòt moun k ap vin kote m yo. Ou konprann? Direktè a, sa w di a, m pa gen pwoblèm ak sa non. Mwen gen nenpòt 3 mwa m poko ka touche. Donk, e pou w di m pou m fè yon negosyasyon ansanm avèk ou, epi mwen m pa ka touche. Lòske, sa m dwe fè? Èske m mèt kontinye travay oubyen m mèt kite travay la? Paske ou kitan di m, ou kitan pale avè m, m konprann de sa w di a. Bon, m pa ka touche, sa m dwe fè la? Non, m pa ka touche. M pa wè chwa m ka fè la. Se rant m kite travay la oubyen m kreye yon lòt estrateji. Ou konprann? Pa gen pwoblèm non paske tou sa w di m asepte, m ap viv nan yon peyi di, pa gen travay, lavi chè. Pa gen travay, lavi chè. M oblije, m oblije m ap pran sa m jwenn, m ap oblije kenbe l. Ou konprann? Ok, se pa gen pwoblèm. M pral pale a patwon an, epi lè m fin pale a DG a, epi m ap konn sa k ap fèt. Epi ou mèt al travay. Mwen al travay, dakò? Sa gen la patnè pa m? Anfòm wi patnè pa m. Sa nèg gen la menn? Poze. Yo menn, jodi a la menn, m santi m vrèman tris menn. Sa k pase w? M santi m dekouraje a lavi a menn. Esplike patnè w la. Non travay menn, ou pa janm rekonèt patwon menn, w ap travay menn, ou pa janm ka touche menn. Sa k pase menm? Patwon an pa janm vin nan konpayi a? M pa janm wè patwon. Kòman sa? M pa konn si w konn wè l pandan w ap travay nan konpayi a, men mwen m poko janm wè l menm. M konn wè l, m pa konn wè l souvan non, men m konn wè l. M pa janm wè l menm yon jou menn. Ou pa mande kòmsi andan direktè ki antèt la, kilè patwon, èske patwon an pa konn vin souvan? Non mwen pa mande l, men patwon an pa janm peye tou. Yo menn, mwen jodi a menn, jodi a m pa nan tenten, m pa nan pale anpil menn. Chaje. Menm mwen tou, m gen plizyè, m gen nenpòt 3 mwa la m poko ka touche. Men ou konnen m pa gen anyen pou m fè, m oblije. M ap joure m andan. Monchè, lesansyèl menn, sa m ap eseye fè menn, m ap pran presyon, m ap pran bri nan lari a baz, nenpòt sa m ka fè, nenpòt sa m ka fè pou m touche nan bagay la, m ap fè l wi baz. Kòman sa, esplike m non. Bon, imajine w men non, tout lasent jounen bandi a, bandi ap ba w presyon menn, si se nan bandi mwen antre menn, m ap reziye m baz. Ou renmen bandi a? Paske m pa renmen l, se pa sa m chwazi menn, w ap travay ou pa ka touche, w ap pran lavi di menn, ou pa ka manje lakay ou, toutan w ap travay w ap fatige menn. Pa respekte nou, mizè paran nou pase avè nou, e pa sa nou ta chwazi non. Monchè m dekouraje, m dekouraje ak lavi menn. Defwa lè nèg yo ap ba w presyon konsa, pito w tou reziye w al jwenn yo. Ou vle yon vi an danje ou fini menn. Lavi se reziye l ye baz. Bandi a bon se vre men lavi w vin kout. Ou konprann? Lavi w vin kout. Oblije. Se pa sa m ta vle menn. Oh, sa k gen la mesye? Anfòm wi, kòman w ye la? Anfòm. Ah, ou pa rekonni mwen non, se nou k ap ban m sèvis andedan an. E vre bon, mwen pa rekonèt ou non. Ah, ou pa kwè mwen 3 kès m konnen w. Kòman nou ye? Trè byen, gras a Dye, nou la n ap lite. Nou sot travay? Wi, nou sot travay la, nou pral lakay la la, men misye ap separe nan kafou sa la, epi nou kanpe n ap fè yon ti dyalòg antanke zanmi, kòlèg travay. Wè nou ban m bon sèvis wi. Malgre Gon ti pwoblèm, m pa t la, man. Pou kesyon bay ensekirite a, m te fè yon sòti, m pa ka antre. Kounye a la, men, m antre jodi a la. M antre nan se, pa jodi a non, m antre nan semèn nan la, men nan konpayi a la. Ok. Ok, ok. Yeah. Monchè, m kontan wè w anpil paske depi lè m ap travay anndan, m pa janm wè mèt antrepriz la, sèlman m toujou, direktè a toujou la ansanm avèk nou, l ap di nou men sa pou nou fè, men m pa janm rekonèt ou. Alò, se mwen, se mwen. Antouka, m felisite nou pou sèvis nou. Bon, malgre m pa gen anpil kòb sou mwen la non, men m ap ka jere nou yon ti bagay kanmenm pou nou peye machin, paske m konnen jan sitiyasyon an ye kanmenm. Hop, ka peye machin. Jere, jere tèt ou, ou konprann? Dakò, mèsi anpil. Ah, jere tèt ou, man. Mèsi anpil. Jere tèt ou, mèsi. Dakò, mèsi. Ebyen, pa gen danje, non. Dakò, pa gen pwoblèm, non. Yeah, se bon sèvis wi, mesye. Dakò, pa gen pwoblèm. Felisite nou anpil. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, ok, mèsi. Yo, men. Ou wè sa m t ap pale a? Bon, m pa janm rekonèt direktè a menm. Direktè a, m pa konn se li menm non, baz. Mwen se li, depi li di èske m pa konn wè l, m pa di w m konn wè l anndan. Se pa kounye a w ap pale avè m, m di w m konn wè l. Ou konnen se patwon. Pa ka tou dezaprive m. Men ke jan menm di, lè l di m èske m konn wè l, m di wi. Ou konprann? Se ou k pa rekonèt li menm. Wi, mwen m pa t rekonèt li. Anben, kounye a direktè a sipoze peye nou. Kounye a si direktè a pa peye nou, kounye a nou pa, n ap ret n ap fè patwon konsa. Wi, fò nou fè l konsa, men nou, fò nou pale a direktè a. Èske tankou pou l pa ta panse èske nou wè patwon an, si gon bagay k ap fèt pou l vin dwat. Ey, kòb sa nou, kòb sa l ban nou, nou p ap fè patwon an konnen non. Non, mwen, li pa fè konnen. Paske patwon an ap mande pou nou ba l ladan non. Non, nou depi bon, nou poko menm touche, li ki t ap pase pa anba pou nou jere l. N ap kenbe sa an solo. W ap ale. M te di m ta pral nan bandi si yo pa peye m kounye a, m kontan konn patwon kounye a, m pral pale a patwon si direktè a pa vle peye m mwen. Sa m te di w, m pa di w pa nou fè twòp, pase twòp mizè ansanm avè nou. Non, sa pa t ap bon. Ti jèn nou ye, menm si peyi a pa ofri nou anyen, n ap kenbe la. Monchè, m gen kòb baz, n ap pale, tande baz. N ap pale, ok, patnè pa m. Yo, wè jodi a, man. Jodi a, blood, m vin la, e gaye sèvè li ye, blood. M pa pran pawòl nan men whatever, kèlkeswa direktè, DG oubyen sa l ye, m pa pran oken pawòl, blood. M gen prèske 6 mwa depi n ap ban m fo randevou, chak fwa ban m randevou, di m w ap rele m, w ap voye lajan, jamè. N ap fè lajan, anplwaye pa ka touche, n ap mande negosye, men la mwen menm m vin la jodi a bòs, m ap gaye sèvèl menm. M p ap pran pawòl, m ap kòmanse kraze epi m gaye sèvèl ou la menm. Ou konprann frè m, m p ap pran pawòl menm. Ou pa di anyen non men m ap gaye w wi menm. Bon, e wè m pa sa pou m di w men ou konnen, ou konnen pou m di w. Monchè m nan yon negosiyasyon la pou m ka wè kòman m ka jere nou monnen jiska DG a negosye avèk mwen pou nou. Se sa k fè m poko rele w. Ou konprann? M ap menm, m ap panse kanmenm. M ap panse pou nou kanmenm. M ap panse pou nou. Se mwen, tande, se mwen k pral jere nou. Non, e mwen k ap panse kòman m pral jere nou jiska mwen, pou tann DG a ban m sa l ap ban mwen pou m te ka negosye avè l. Zanman m, zanman m, ou wè m gen bandi an m ki tonbe anba bal a lapolis. E mwen menm, m gen yon lòt bandi k ap travay avè m, m ba l veye zòn. Fò m peye yo bòs. Chak fwa l ap ban m yon randevou, ban m yon fo randevou, vire m tounen m, jodi a la m pa lan vire tounen mèt. Jodi a la se m ap fè yon fwa avè w menm. Yon fwa l ye dò. Yon fwa l ye menm. Yon fwa l ye bro. Yon fwa l ye jodi a menm. Ou konprann? Bagay sa se twòp pètinans menm. Chak fwa l ban m yon chak m ap yo, ou p ap di anyen menm. M pale avè w deja, pran pasyans menm. Non, mwen pa gen pasyans menm. M pa gen pasyans menm. M pa pran pasyans ankò menm. Pran pasyans. M pa kwè semèn nan ap fini pou m pa rele w. Semèn? Yeah, semèn nan ap fini pou m pa rele w. Yo, m pito pèdi kòb sa, m ap tou tire w la yon fwa menm. M ap tire w menm. Sa m wè, m dwe ale m gade. Kisa w pral di m ankò menm? Semèn nan p ap fini m ap rele w. Kèt mesye. M ap negosye avè w jiska li gen mwen pral fè yon woulman avèk ou. M ap fè yon woulman avèk nou jiska pou m sipòte tann DG a jiska pou l ka negosye avèk mwen, pou mwen negosye avèk ou. Yo, wè ban m di w byen. Ou konn kisa sou aprann mwen? Ban m dat la dirèk. M pa renmen w, m ap rele w. Non, monchè, m pa nan rele ankò. M pa nan rele, non, m pa nan rele ankò. Non, men m ap rele. Yo, si w ap di m w ap rele. Non, depi m di w semèn nan p ap fini. A di ke semèn nan pote 6 jou. Demen, ou konn semèn nan kòmanse demen si Dye vle, semèn nan pote 6 jou. M di w semèn nan p ap fini. M ap rele w. M ap rele w ankò. W ap rele m. Wè m desann tansyon m. M wè tounen m tounen. M ap fè w kado de grenn nan sa, blood. M ap fè w kado de grenn nan sa, blood. Èske w tande? M ap fè w kado de grenn. E m ap ba w youn bò zòrèy, m ap lage youn bò fwon w la. M pale w. Sa se klè. Ok, blood. M fin pale. Sa k ap fèt bon la? Nou trankil. Monchè. Ah, sa t genyen menm? Sa t regle? Ah, ou konnen. Sa fè lontan nèg deyò, wi. Lontan, lontan. M byen kontan wè w. Monchè. Sa fè lontan vrèman. Yeah, kontan wè w, frè. Kòman bagay ap mache menm? Bon, bagay ap mache tou mal men ou konnen. Ou konnen kòman peyi a ye. Ok, ok. N ap met may ase byen. Yeah, ok. Se vle mwen ou kou siprann mwen, paske m pa t panse sou rankontre yo sou mwen jodi a la non. Ah, jodi a m deside ba w sipriz la. Tout tan m te konn ap di w m ap vini men m pa t konn ka vini vre. Vrèman. Jodi a m oblije parèt monchè. Ok. M kontan, m kontan frè. Monchè m kontan wè w tou. M te swaf wè nou anpil. M te swaf wè biznis mwen k ap mache. K ap mache, m kontan wè w tou. Yeah. Esplike m kòman nou fonksyone nou. Bon, ou konnen, biznis la ap mache nòmalman. Yeah. Ou konprann, biznis la ap mache nòmalman. Men senpleman, ou konnen jan wè m te di w la, nèg ap pran ti menas nan men bandi yo tanzantan. Yeah. Pwoblèm peyi lòk nan men nou, grèv, pwoblèm gaz. Ah, bon, pa gen mouvman. Aktivite yo ap mal mache, men w konnen. N ap met bay kanmenm. Ayisyen nou ye. N ap met bay pou nou wè kòman nou ka viv. Yeah, yeah. Se vrèman nèg toujou ap pran menas, jan w te konnen an. Ok. Ou konprann, bandi yo toujou ap pran menas, ap fè sesi, ap fè sela lòt bò. Konnen, men nou la nan ba yo. Yeah, men ou te di m gen youn nan nèg yo t tonbe. Monchè, gen vrèman. Vrèman, gen youn nan nèg yo ki tonbe. Gen youn ki tonbe vrèman. Non, n ap jwenn jistis la. Gen youn ki tonbe. Men ou konnen se yon ekip. Yon ekip yo ye, yeah. A di gen bon nèg yo di yon sòlda pa ka kraze yon lame. Se yon ekip yo ye, ou konprann? Ok, ok. Ou konprann sa m di w? Men, bon, konnen apre sa, nèg yo ap travay byen, y ap degaje yo, y ap met may a travay la, epitou. N ap wè kòman nou ka jere sa. Monchè, m konn menm ouvriye yo, m panse nèg yo t ap gentan kale w menn, paske pou kòb, se pa fòt nou, paske ou konnen nan moman, menm si m pa vle voye w tankou pou al nan Labank. Labank, paske bagay yo vrèman difisil. Ni biwo, ni labank. Non, konplike. Ou pa ka resevwa kòb. Non, bon, nèg yo toujou ap mete m cho vrèman pou yo touche men mwen m pale avèk yo. Yo konprann. M pale avèk yo, m di yo pran ti pasyans. Jis paske m pa gen kòb sou kont mwen, m te retire, m peye yo, men m di pran ti pasyans. Nenpòt lè w antre, epi tout bagay, tout nèg ap touche nòmal. Tout nèg ap touche, tout bagay ap mache nòmal. An, m pral fè men nèg yo gra la. Ok, ok. M pral fè men nèg yo gra. Enpòtan, enpòtan. Aprè sa, ou pa gen lòt ti pwoblèm ankò, ti kontra entèn ap sispann? Bon, pa tèlman. Ok, ok. Pa tèlman, ou konprann. So, m felisite w anpil paske ou ban m bon sèvis. E kote m ye a, m pap ba w manti. Toujou santi m kontan man. Paske m konnen m gen yon nèg dèyè k ap travay. Paske m konn bagay yo byen. Wi, n ap travay. Konn bagay yo byen k ap travay. Ya, n ap travay, n ap travay. Ou konprann, fò travay la mache. Fò nou viv. Fò nou viv, fò nou viv. Si travay la pa mache, nou pa ka viv. Nou pa viv. Sa pa sa, nou p ap manje, nou p ap bwè. Ou konprann sa m di la? Moman an di nan men nou, difisil, pitit nou pa ka, nou pa pral lekòl, kay nou p ap peye anyen. Ou konprann, men fò travay, fò selere. Politik peyi a anpil wi. Politik peyi a anpil frè m. Difisil. Nou pa an danje non, malgre nou gen lòt ti dyalòg pou nou fè, n ap gentan pale paske ou konnen m apèn antre, m gen lòt ti bagay m al jere. E fò w repoze w. Fò m al repoze. Fò w fè ti dòmi, vrèman w fatige. Ya, ou konprann. Enpòtan, enpòtan. Enpòtan, wi. Nou pa an danje. M kontan wè w anpil. Ya, pa an danje.